Mesye, mwen nan bagay 14 fevriye sa. Mesye, mwen pa nan afè, nèg ap bay chokola, fò mwen makak, frè m. Tout nan moman la, papa. Jan w konnen bagay la ye, nèg. Ou pa bezwen anpil kòb non. 5 dola w achte, w al nan machann, w achte 5 dola chokola, 10 kout pen, fè 7 dola w fini. Mwen baz, aprè kou m pran ane pase a, m pa kwè m ap wè pèdi tan nan al achte chokola ba fanm non. Lè fini m manje m pa ka manje. Pou m manje yon demi ti gote diri se nan pwoblèm. Ou pran kou? Wi, ban m eksplike nou. Ane pase, m ap tiye tèt m ba fanm chokola. Tout antre fanm nan pa kite m antre nan chanm ay. Mwen m konnen se yon bagay ki gen anndan chanm nan se manman l ki pa vle. Anndan kay a fanm nan se delimat wi tèlman gen chokola. Woy! Nou pran nan konpilasyon chokola. Konpilasyon atis panch menm. Woy! Sa pi di. Yo, oh, mesye, eskize m, mesye, m gen apèl. Alo? Moun ki dèyè chokola. Wi, cheri, sa k ap fèt? Evidaman. Wi, m anfòm wi, bebe. Oh, jodi a, cheri, yon jou tankou tout jou li ye wi. Wi, 14 fevriye, yon jou tankou tout jou, cheri, sa w ap di la. Fèt Sen Valanten. Bon, cheri, ou konn sa advantis m ye, w ap pale m de fèt Sen Valanten. Advantis pa nan fete sen. Se moun ki katolik, cheri, ki adore sen. Mwen pa, nou pa adore sen, cheri. Bon saba wi, frè m. Oh, mèsi parèy, frè m. Bon saba. Mèsi parèy. Bon saba, mon frè. Ok, frè m yo. Bon, antouka, se pandan m ap pale la, se ak frè m yo m la legliz la. Y ap pale avè m la, y ap di m bon saba, nou t ale nan etid biblik. Epi kounye a w ap pale m de. Antouka, cheri, pita n a pale. Pa gen danje. Mesye, wate tout koze, mesye. Mesye, mwen pa pè di nou sa, mesye. Nou advantis pa yon jwèt dò. Hey! Hey!